Bondye beni w. Pa deplase non, ou mèt rete la. E sesi, w ap beni. Èske w konnen ke gen gwo divizyon anndan sektè evanjelik la sou pwen sa? Ki pozisyon yon kretyen ki gen lespri Bondye dwe pran lòske l ap fè sèks a madanm li? Alò gen anpil pastè ki kondane de seri de pozisyon. Men pozisyon inivèsèl la ke yo dakò ke yon gason kapab pran lòske l ap fè sèks li a madanm li antanke kretyen, se lòske fi a anba epi gason an anlè. Men tandiske gen anpil fi ki pa dakò sa. Yo ta renmen ke pou yo ta anlè. Men gen de pastè ki kondane sa. Swa ke Lespri Bondye revele yo di, yo menm anndan legliz pa yo a, yo pa dakò pou fidèl yo pran de seri de pozisyon sa yo. Pou ki rezon? Yo ta fè konprann ke pozisyon sa yo, se son de pozisyon pònografik. E bagay pònografik, se kiyès ki alatèt ki enspire pozisyon sa yo? Se Satan le dyab. Alòske yo pa dakò pou fidèl yo. Men, gen lòt pastè ki di konsa ke bagay sa m pa ladan l. Adan te di, chè l se chè m, zo l se zo m, m kapab fè sa m vle ansanm avèk chè m. Alò, sou pwen sa, gen anpil divizyon. Alò, gen fidèl ki te sòti nan mond lan. Ou konnen ke gen anpil moun, avan yo te kretyen, ki te konn pratike de seri de bagay. Gen nèg ki santi lè l alèz lòske li pran l pa do, oubyen l mete sou li, oubyen pozisyon chèz la, jan ke pastè Amel Lafleur t ap moutre a, gen se pozisyon sa yo renmen. Petèt konn gon gwo batay anndan fwaye yo lè sware. Mesye a ta renmen pou l pran tèl pozisyon, fi a di non, m pa dakò paske Sentespri pa dakò pou kouche m nan pozisyon sa. Sentespri vle se sou mwen pou moute, dèyè do m, non. Oubyen pou m moute sou ou, non, m pa ladan l. Konn gen gwo divizyon. Alò, se nan optik sa, pastè Amel Lafleur vin brize baryè. Alò, mwen te sezi pou m wè pastè Amel Lafleur ap pale yon tèl sijè konsa. Pou ki rezon mwen sezi? Yon nonm ki toujou gen kont ak dyab, toujou gen kont avèk pastè k vòlò, toujou gen kont avèk pastè k ap kouche fidèl, eksetera. De nèg ke Bondye pa rele kòm pastè, ke l anfas yo. Alò m sezi pou m wè pastè Amel Lafleur fon depoze kèk wòch sou kote pou l moutre fidèl yo kòman ke pou yo apresye kò madanm yo, pou yo fè yo viv. Alò, èske n konnen ke anndan legliz yo, fòmasyon seksyèl yo pa bon? Anpil legliz plis moutre fidèl yo tire wòch sou baka, tire flèch, tire manchèt, men yo pa moutre ke kòman ke ou kapab itilize aparèy sa yo. Men, pastè Amel Lafleur, alò mwen menm mwen wè panse a, mwen wè ide a, nan tèlman pou moutre pèp la kisa l ke li vle fè pase a, alò li itilize pitit fi li, alò pou te kapab pote dè egzanp, alò mond rezo oubyen Facebook, YouTube kondane sa, alò yo kritike pou yo ta di misye pa homme de Dieu. Men tandiske yo pa wè ide fòmasyon an. Gen moun ki menm panse ke se yon fòmasyon li t ap fè anndan lakay li ak madanm la, pitit li, se lè al gade videyo a, yo wè te gen moun la, te gen kamera, eksetera. Alò se kisa l ye? Èske w konnen ke gen anpil jèn fi anndan legliz? Bon, malgre mond lan pyeje, malgre mond lan gen anpil jèn fi k ap fè sa k pa sa, men gen jèn fi k kenbe diyite yo ki vyèj toujou. Lòske yo rankontre avèk yon jèn frè ki fè 10 an selibatè, k ap lapriyè, k ap fè vèy de nwi, k ap kraze lachè, malgre l ap batay kont lachè, men sa pa enpeche yon pakèt bann anvi ki nan kò l. Lòske jèn gason Satan ki fè 10 an ap lapriyè, chè l, nèg la vin gwo nèg, li an lyon, lanvi devore. Jou l resi marye sa, l vin jwenn yon jèn fi sa, Milton an lim de myèl. Ayayay! Se tankou yon lyon ki te fèmen anndan yon kaj, ki pa t jwenn manje oubyen yo lage l avèk yon mouton, se devore. Sa m konnen, mwen viv sa, mwen wè sa. Gen anpil jèn fi, aprè lim de myèl, k al lopital, vajen yo kraze, paske nèg la tèlman matirize l, e dèfwa gen anpil gason ki met nan tèt yo, bon, sèks se kòmsi m ta di w, li la pou yon, se kòmsi m ta di w se yon chan batay li ye pou gason kont fi. Tandiske non. Se pa sa. Sèks la pa non sèlman bon tou, se pa ladan l tou moun vin fèt. Alò, m pa kwè gen yon pakèt bann, m pa kwè gen moun sou tè a ki fèt se loray ki kale yo. Ni tou se Sentespri ki te gwo vant manman yo. Alò, tout vin fèt pa yon rankont yon gason ak yon fi. Oubyen m te kapab di spèmatozoyid avèk yon ovil. Byen. Alò, se nan sa a pastè Amel Lafleur t ap pote kèk fòmasyon pou legliz la, kòman pou w apresye. Èske w konprann? Èske w konnen tou, gen anpil nèg ki pa konn karese anndan legliz, ki pa konn fè lanmou? Yo anpil! Men yo konn, yo fò nan lapriyè, yo fò nan kalonnen dyab wòch, yo fò nan pike dyab ak kout fwenn, men sou kesyon de sa, zewo, yo pa fò sou kabann. Byen. Èske w konnen tou gen anpil fi k ap soufri pou bagay sa? Èske w konnen tou gen anpil fwaye kraze pou bagay sa? Moun nan, ou menm ou gen dwa ou gade sa kòm banal. Men moun nan ap wont pou l vin di w konsa ke l anvi mari l fè plis tan, l anvi pou mari l met dife sou li. Kounye a w pral di l, ou se yon moun chanèl li ye, li pa kretyèn, li pa pral nan syèl, li bliye si Jezi ap retounen. Men non, li gen chè. Li gen chè. Li ka anvi tou. Alò, pastè Amel Lafleur te pote fòmasyon sa ak legliz li pou kapab brize lè baryè. Pou l konnen ke toujou ou kapab fè fi a, pou fè fi a santi ke li egziste nan kè w. Di l ke w renmen sen li. Di l ke w renmen pati jenital li. Di ke, pase, mesye yo plis felisite cheve fi yo, yo plis felisite ou gen bèl dan, men yo pa janm felisite lòt pati kache yo. Alò, pastè Amel Lafleur brize baryè sa. Sitou ke ou konnen ke gen anpil nèg anvan pou l fè yon ti lanmou ak madanm li, fò l tann minwi, 1è di maten, 2è di maten, epi tout limyè etenn, pòt fèmen anba kle, youn pa wè lòt. Byen, èske ou konnen gen anpil mesye k pa janm wè kò madanm yo? E ni tou si madanm nan t ap abiye, l tande mari a vini, li kouri bouche. E yo p ap benyen ansanm. Youn pè lòt. Alò. E alò, pastè Amel Lafleur, li menm li t ap pote pou l kite. Bon, kòman m te kapab di, yo kite fasèt sa. Men tandiske, e Bondye k kreye sèks. Bon, kit ou fache, kiyès ki kreye sèks? Bondye. Lòm mal itilize l. Gade konbyen madanm Bondye te bay Adan. Yon sèl. yon sèl kòt li retire l bay l yon sèl Èv. Se lòm ki vin mete twa kat madanm. E David ki vin avè l. E Salomon ki vin avè l. Men w ap wè tou, tout nèg ki gen plizyè madanm yo, yo echwe. Alò, se Bondye ki kreye l, men lòm vini li gagote l, hein? Bon, ilèvrè ke gen kèk pozisyon tou ki pa pou kretyen tou, wi, nan relasyon seksyèl. Sa m te kapab di? Bon, ban m di l yon lòt mo pou m kapab konprann. Sa yo rele, bon, sa yo rele ti, oubyen felasyon an, gwo bèf la, ti piti a. Bon, gen kretyen ki di yo pa nan bagay konsa. Tandiske m jwenn gen kretyen ki di chèl se chèm, se ladan l yo pran plezi yo. Paske, bon, gen moun ki estime ke ki fè lojik, bon, yon bagay jis anba konsa, ou pa ka ap mete bouch ou ladan l. Paske Bondye fè bouch pou bouch, li fè pati jenital pou pati jenital, men li pa fè bouch pou pati jenital. Bon. Bon, gon lòt pati ankò, sa m te kapab di. Bon, sa yo rele zonyon an, souse anis moun nan. Bon, pou mwen menm, mwen, bon, mwen, mwen di, yon moun ki fè bagay sa, ou ka manje twalèt tou. E sitou m ta konn yon moun ou fè bagay sa tou, m p ap bwè dlo lakay ou, ni tou m p ap bwè nan veso ou fin bwè avan ou lonje ban mwen. Bon, sa se yon lanmou kochon, de nou lanmou salòp sa ye. Byen, alò, se pozisyon pa m. Gen moun ki di sèvitè a pa òm de Dye. Bon, ou menm ou ka di l, w a jwenn ak Bondye. W a jwenn avè l. Mwen, mwen pran aspè pozitif la, ide a, panse a. E la m ale. E la m ale. Alò, mwen swete ke Bondye li menm li kapab beni w. M konnen ke m kapab jwenn anpil jouman. Si gon bagay, ou pa ka fòse m pou m di bagay ke w renmen. Nou tout pa ka wè bagay la menm jan. Si lemond satanik ap kontan dèske Amel Lafleur, y ap pran desizyon kont li, pou yo ta fèmen legliz li, pou yo ta sezi lisans li, dyab ap kontan, mwen menm antanke sèvitè Bondye tou, sa k fè dyab kontan, li pa ka fè m kontan tou. Alò nou trè pridan nan sans sa. Byen, alò se la nou mete fen. Bondye beni w. Alò, m panse ke ou kapab eseye konprann panse m nan. Relasyon seksyèl, fòmasyon, seksyèl, sa pa fèt anndan legliz. Yo plis moutre moun sanktifikasyon, larepantans, gè espirityèl, kòman pou kwit manje bay mari w, kòman pou mete ji pou li, pou ranje kouvè. Men yo pa janm moutre w kòman pou ranje, paske kò fi a se yon kouvè li ye, se yon pla li ye, lè l sou kabann nan, ayayay, se wololoy! Bon, fòmasyon sa yo pa fèt. Alò, mèsi, Bondye beni w pou pasyans ou. Bondye avèk ou, se te frè w dans la foi, Richard Smith.